smoke 2 for 10 for my night gone. Making sure these niggas that count up all these ends, that's what I'm. NBA Youngboy, jèn rapè ameriken, me 2019 lapolis te arete misye, septanm 2020 lapolis arete misye ankò, anfen, an mas 2021, lapolis retounen arete misye ankò. Pou ki rezon, se de sa ke nou pral pale w nan videyo jodi a. San twòp pale anpil, san twòp blablabla, ann pati a sa k pi enpòtan ki se detay sou videyo sa. Yon gran salitasyon a tout moun k ap gade videyo sa, espesyalman abòne Lil B 97 yo. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m envite w fè l kounye la pou w pa rate youn nan dènye videyo ke nou pral lage yo. Bon, aprè ke yo te fin mete yon manda darè dèyè NBA Youngboy, ebyen lapolis t ap swiv misye pou yo te pran l, men misye li menm li t ap kondwi. Pandan ke misye vin sispèk ke lapolis dèyè l pou pran l, misye t al eseye sove sou polis yo. La ki se yon move ide. Misye t ap akselere, li t ap eseye sove sou polis yo, vin rive yon kote kounye a lapolis yo vin bare misye, misye pa wè ni anwo ni anba paske machin nan pa t ka avanse ansanm avè l ankò. Kisa misye fè? Misye desann machin nan, l al eseye sove sou lapolis yo a pye. Ki se yon dezyèm gran erè ke misye te fè. Ebyen, kisa lapolis yo te fè yo menm? Lapolis yo te gentan kouri mande ranfò. Ok, pandan ranfò a vini, ebyen, menm polis sa yo ki te dèyè misye a, y ale, y al tcheke nan machin misye a. Lè yo rive, yo jwenn plizyè zam afe ladan l. Alafen, yo te vin arive pran misye e yo te mete misye nan gadavi depi a 1 è di maten. M ap raple nou ke se pa premye fwa lapolis ap mete men sou NBA Youngboy paske an septanm 2020, yo te mete men sou misye kote yo ansanm avèk 15 lòt moun ankò, yo te jwenn yon seri de bijou nan machin misye ki te evalye a anviwon 300 mil dola US, yo te jwenn 45 mil dola ankò an likid, epi yo te jwenn yon mitrayèt avèk plizyè lòt zam ankò. E anfen, lapolis te jwenn marigwana avèk ewoyin nan machin sa. E lapolis te arete Youngboy an me 2019, ok, yo te arete misye an me 2019 paske misye te enplike nan yon fiziyad ki te fèt egzakteman devan youn nan kay ke Donald Trump genyen an Florid yo, e nan fiziyad sa te gen yon viktim. Kounye a nou pral wè reyaksyon Kodak Black. Pandan ke misye t ap fè yon live sou Instagram epi fanatik yo t ap poze misye kesyon, yo t ap di misye, èske ou kontan paske yo arete NBA Youngboy? Misye di non m pa kontan, poukisa pou m ta kontan? Pa bliye ke NBA Youngboy, misye se frè m, e answit nou se menm nèg lari yo, sa te ka rive mwen menm tou, m pa ka kontan pou sa. E alafen misye pale avèk lapolis yo, li di konsa, NBA Youngboy gen pitit, libere misye. Se te videyo a sa pou jodi a fanatik Lil B 97 yo, tchaw tchaw, n ap rankontre pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne sou chanèl la, like videyo a epi pataje.